de ton cœur. Ô roi, tu regardais et tu voyais une grande statue. E Daniel di ke ou te, pandan w te nan rèv ou a, ou te gade, ou te wè te gen yon gwo estati. Gwo estati sa a, tèt li te fèt an lò. Tèt li te fèt an lò pur. Pwatrin li, ki se estoma l avèk bra l yo, li te fèt an ajan. Vant li avèk kwis li te fèt an leren. Li di, janm estati a te fèt an fè, ansanm avèk pye l, men zòtèy li yo te gen ajil ladan l. Yon sèl estati pou genyen tout kalite bagay sa yo ladan l. Se yon estati, sa vle di li te kapab twouble. Se vrèman rèv la te twoublan. Paske kalite estati sa a ki te parèt devan wa a nan vizyon an, nou menm antanke lòm, nou konnen depi nou menm, menm nou si nou te wè yon bagay konsa, sa te kab efreye nou. Nou te kapab pè, e sa kapab boulvèse nou lè n leve. Nou te kapab pase yon move jounen. Men, Dànyèl pral di wa a, Mwen pral ba ou eksplikasyon. Sa se sa w te wè a. E wa a li konsyan ke se sa menm li te wè. Li konsyan ke se sa menm li te wè. Dànyèl pa t vini pou l te jwe wa, pou l te jwe sou entèlijans, sou sa wa a te konnen, pou kòmsi kòm wa bliye, ebyen m ap panse pou m di l yon bagay. Non, Dànyèl di sa wa a te wè a egzak. Paske se Bondye ki kapab revele sekrè ki kache yo. Mwen menm ansanm avè w, menm si nou te pase nan yon tou fènwa, e nou te mèt mete tout kalite bagay nwa ki sou nou, Bondye nou nou devan l. Bondye wè nou aklè gran midi, paske pa gen anyen ki kapab kache devan Bondye. E non sèlman nan chapit 2 a, nou wè ke Dànyèl, non sèlman li bay wa a, e li rakonte wa rèv la, li ba li eksplikasyon rèv la. Nou menm, defwa, Bondye te ka fè gran choz avè nou, men nou minimize tèt nou. On ti mwen menm. Bagay sa se yon bagay ki enposib. Bondye bezwen pou l itilize w lè sa pi difisil yo. Amèn. Bondye bezwen pou l itilize w lè sa yo, lè bagay yo enposib. E Bondye, nan listwa, nou wè se toujou lè l aji, lè l aji pwisamman, se lè bagay yo pi difisil. Nou wè tout kote Bondye mete pye l, tout kote Bondye fouye men l, se kote bagay yo difisil, lòm, bagay yo vin konplike, yo pa konnen si pou yo moute, yo pa konnen si pou yo desann. Se lè sa a, Bondye di, lapè avè nou. Ebyen, nan sitiyasyon nou ye la, Bondye gen yon bagay l ap fè. Wi, mwen kwè ke Bondye gen yon bagay l ap fè pou Ayiti. Bondye gen yon bagay l ap fè pou pèp ayisyen an, paske li gen moun pa l nan peyi a. Sa pa kapab rete konsa. Nou menm antanke kwayan, antanke moun ki kwè, antanke moun ki gen lafwa, ki gen esperans, nou dwe kanpe devan Bondye pou n enplore gras Bondye, pou nou di Bondye pitye. Paske bagay yo pa ka rete konsa. Bagay yo pa kapab rete konsa, fòk Bondye di yon mo. Nou te wè Dànyèl nan moman twoub ki te genyen an Babilòn, kote nèg save yo, nèg konesans yo, nèg saj yo, yo pa t kapab wè anyen nan anyen. Men Bondye te itilize Dànyèl. E Bondye genyen pou l itilize kretyen yo nan moman difisil yo. E lè moman difisil yo fin pase, nou antanke kretyen, nou dwe mete nou ansanm pou nou bay Bondye glwa. Nou te wè ke lè Dànyèl te fin jwenn rèv la, e Bondye te ba li eksplikasyon rèv la, ebyen lè l te fin jwenn li, nou te wè li menm ansanm avèk zanmi l yo, yo te bay Bondye glwa. Ebyen nan moman difisil yo, nou dwe konte sou Bondye. Nan moman difisil yo legliz, nou dwe konte sou Bondye, paske se Bondye ki kapab fè tout bagay. Sa w wè ki parèt difisil la, Bondye li kapab chanje tan an. Sa nou wè k parèt enposib la, Bondye li kapab chanje tan an. Tan an se tan Bondye li ye. E Bondye li kontwole pase. Bondye li kontwole prezan. E Bondye fiti li nan pla men l. Toule twa tan sa yo, yo nan de pla men Bondye. Nou menm antanke pitit Bondye, nou pa dwe twouble. Nou menm antanke pitit Bondye, nou dwe fè l konfyans pou nou konnen ke Bondye l ap aji. Paske Bondye nan transandans li, li depase kreyasyon an. Amèn. Li ale pi lwen ke kreyasyon an e li kapab aji nan kreyasyon an, nan imanans li. Bondye, li konnen nou se pitit li. Bondye, li konnen nou la nan tan difisil yo. Ou pa bezwen plenyen, ou menm k ap plenyen, ou menm ki wè bagay yo difisil, ou santi lavi w menase, lavi Danyèl te menase, lavi saj yo te menase, lavi twa zanmi l yo te menase. Malgre menas ki te gen sou lavi yo, Bondye, yo te fè Bondye konfyans. Bondye pa t kite yo konsa. Bondye te aji. Aswè a n ap di legliz lan, nan tan difisil yo, an nou konte sou Bondye, paske Bondye li kapab. An nou konte sou Bondye, paske.